Ann fè yon ti deba jodi a mesye. Èske nan 2021 an la nou ta sipoze toujou ap pede bay fanm kòb? Mwen, selon mwen menm, e m pap gen kè pou m ap pede lonje kòb bay fanm, men pito se fanm ki ta sipoze lonje kòb ban mwen. Paske m se yon nèg depi m fin sot travay, depi m gen mennaj mwen oubyen madanm mwen, premye sa m fè e bous lan m annik ba li. So kounye a apre sa si m bezwen yon 10 dola pou m al achte yon byè, yon 20 dola, e si m bezwen achte yon nenpòt bagay m bezwen achte a, m di l cheri ban m 10 dola a wi. So, m pa ka nan pede lonje ti kòb bay fanm, madanm mwen, mennaj mwen. So, m annik lage bagay nan men moun nan, m annik lage bous lan nan men l, li menm, tanzantan l ap ban m yon ti. Bon, gen moun nan ki tèlman eklere, l pap menm, ou pap menm bezwen tann pou l ap ba w ti 10 dola, paske si l konnen w bwè byè, l al nan makèt la, l tou vin a ti byè w pou ou. Li pot deyodoran, li pot pafen, li pot tout bagay ki nesesè yo pou ou. Bon, sa w fè kòb. Annik lage kòb la nan men moun nan. Bay moun nan bous lan. Men sèlman pou moun nan fè sa. Fòk se moun nou wè k pa sou koupe kou nou paske gen de fanm nan k vini. Bon lè sa m panse fanm sa li manke entèlijant tou. Paske lè w rive sou yon nèg, e gen de moun nan k rive sou nèg la li tou montre w li vin koupe kou w lè sa fò sere bous la fon wi. Men si moun nan vini wè kòb ou pa enterese l, ou wè li ap viv avè w kankou l ka tou fè w ti kado tou avèk kòb pa l. Lè sa li vin achte w. Kounye a la ou menm lè w gen kòb ou pa menm bezwen kenbe kòb nan men w non. Se annik ba moun nan kòb la epi lè w bezwen yon bagay l achte l pou ou, li tou achte bèl mayo pou ou, li tou achte bèl ti kepi w, bèl bagay. Se annik lonje bous la ba moun nan. Sa w bezwen nan pede ba moun nan 100, 200 dola tanzantan. Non men, se annik ba moun nan kòb la, pran dokiman ki enpòtan yo, epi lage bous la nan men moun nan. Epi m fini. Si nou gen kòmantè n ap fè, pa fè yo long, paske m konnen se yon ekip mawozo nou ye, e nou pa konn sa k rele bagay jènjan. Mwen menm se yon bon jènjan m ye, paske depi m vin lakay mwen, depi m annik sot travay, bous lan, m retire dokiman m, m retire kat didantite m, m retire lisans mwen, epi m annik lonje kòb la bay madanm mwen oubyen mennaj mwen, m di cheri, Toma. Sa vle di, se yon prensip li ye, m pa ka nan tanzantan m ap lonje 100 dola, 50 dola ba madanm mwen oubyen mennaj mwen. So mesye, fò n kòmanse chanje bagay sa. Epi medam, lè nou rive sou yon nèg tou, lè nèg la ba nou lajan an, pa okipe gason avè l, pran swen mari nou, achte bèl ti rad pou li, achte kepi, achte ti pafen, achte tout bagay ou konn nèg la nan nesesite, epi fè bon jesyon avèk nèg la, ou menm, alò lè m di sa, m pa di sou fanm ki vin koupe kou nou yo non, moun ki vin koupe kou nou yo, se sere bous nou fon, paske gen de moun ki vini, annik vini pou l rache, pou l debalize epi ale. Men moun ki vin sou pwojè serye an, ou pa ka nan pede lonje kòb ba li. Asireman, li se mennaj ou, li se madanm ou, n ap viv ansanm, nou gen pitit, e gen konfyans youn ak lòt, pa okipe lòt nèg avèk kòb mari w, e ede mari w fè jesyon, sere ti kòb pou li, lè l gen kòb la olye l pral nan e fè deblozay avè l, li lonje l ba ou, ou menm fò w jere kòb la tou. Fò w eklere wi pou fè sa, fò w jere kòb la. Epi li menm tou, lè ou wè w al nan makèt la, ou konnen l bwè ti byè l, li p ap menm bezwen mande w pou w achte pou li, tou vin a yon de twa byè pou li, si w konnen sa l renmen an, toujou chache pou fè tèt li plezi, lè w ap fè ti soti avè l, toujou envite l fè ti soti, epi tou sere kòb, fè ekonomi, epi w ap gade w ap wè fanmi sa a l ap monte konsa, n ap fè ekonomi, nou youn ap, n ap met yon ti bagay la, n ap met yon ti bagay la, nou jere sa k gen pou jere. Si moun nan gen fanmi l tou, pa gade sèlman de fanmi pa w. Paske si w ap voye yon 100 dola bay fanmi pa w la, toujou bat pou fanmi mari w lan tou, pou w voye yon 100 dola ba li. Ou konprann sa m di nou an wi, paske gen de moun nan li gen dwa la, li gen fanmi l l ap anvayi, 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 epi tou fanmi mari l la rete l pa voye yon ti kòb ba li. So fò nou voye je sou fanmi mari nou yo tou, epi tou si gon bagay, si gon pwojè k ap fèt, fè l an fanmi, men nou pa ka mesye, nou pa ka chita nan pede lonje 10, 20 dola, 30 dola ba yon fanm, so annik lage bous la nan men moun nan.